Fly away. We went far away, far away. Yeah, yeah, get me from far away, far away. Yeah, I said far away, far away. Nou konnen, gen anpil bon zwazo ki pa gen zèl, se tankou yon sòlda rezèv k ap gade yon fim de gè. A chak aksyon de tanzantan l anvi fè zèl, san ke l pa reyalize antouraj li bezwen lapè. L ap pase enstriksyon kòm kòmandan twoup. Deplwaman l konsidere kòm yon map. Nan brenn li, li gen yon fèy de wout. E li pa dakò nèg yo fè ti pas kout. Li tèlman konekte lè son ka toujou labwite. Gen bon zanmi ki te panse deja l te pèdi tèt. Sepandan, li son. As a win, motherfucker. So, pral gade kote street la fè kwen jodi a la. Kòman sa m di lan? Pou nou aprann apresye, pou bèl mizik yo sispann rete nan tiwa. Pou sispann mete sa k pa kalifye pou wa. Arete, paske pou n al enjoy lakay la, men, sa vle di, ale, men, paske pa gen dwa envesti tan la, men. Oh, ti peyi bèl, bro. Yo, yo, man. Hey. Chè, kòman peyi a ye menm, man? Monchè, m ap gade sa k ap pase nan peyi sa, man. Yo, kouzen, man. Bagay politik nan peyi sa. E dezyèmman, pa gen travay, man. Nèg se leve chak jou, jwe domino, man. Mache, kanpe bal blak, patnè, man. Oh, monchè, m p ap ba w manti, man. Kontan w la anpil, wi, papa. Ya la, kòman sa m di lan? And, Paske finalman, man, depi w wè nèg ou la, di Bondye mèsi, man. Yo, koz, Bondye konnen, man. Yeah, man, Bondye konnen, man. M swete Bondye fè menm sa l fè pou mwen an, m swete l fè l pou rès yo, paske lakay vrèman pa bon, koz. Monchè, pou byen di w, man, nou konn isi, man, se yon peyi ki frajil li ye tou. Ok, ok. E sa vle di ou konnen w vin la, man, byen kontan, wè, tankou mwen menm la m ap vire la, man. M pa nan zanmi, nan zanmitay bagay, paske isi depi w vini, man, se mache sou 1 pou pa pile 2, man. Ou konprann sa m vle di w? Ok, ok, ok. Wè nan tout lari, chak kote w make stop. Ok. Sa vle di se kanpe yo di w kanpe, man. Ok, ok, Pa just ale twò rapid. Ok, ok, ou konprann, ou pa rantre sou moun, ou pa rantre moun sou ou tou, ou pa al nan lakay moun, man. Ok, ok. So, okontrè, man, wè ou vin la, li bon pou mwen, e kounye a m gen patnè, kounye a m gen zanmi, man. Nou pral trip, man. Nou pral fè l, man, paske finalman, pa gen pwoblèm. Just se pou kò m, man, ou konprann? So, Depi Ayiti, ou se yon nèg ki renmen fouye, patnè, man. Ou vini, m vini la, patnè, man. Hey, man. W ap viv wi, papa. Bèl machin ou, man. Se sa k vi a, man. Yo, man, koz, man. W ap viv wi, man. Ou pral vire tou, koz. Pa okipe w. Ou nan peyi a, ou pral vire, man. Ebyen, so, ann ale, man, ann ale, man. Yo, koz, man, peyi a bèl wi, man. Oh, pa jwèt non, koz, man. So, bèl wi, kay yo, man. Pa gen afè gwo beton sou do moun, man. Non, monchè. Yeah, man. Pa gen chalè k pral toufe w. Wi, wi, man. Mayi k pral mòde w, bagay sa yo, man. Ah, man. Gen peyi, man. Se lakay nou nèg yo p ap fè peyi, man. Gen peyi laba. Men y ap kraze peyi olye yo fè peyi lakay nou, man. Man, Etazini sa nèg konn ap reve a, kòz. Enben, ou nan reyalite a kounye a. Ou nan real life lan kounye a, man. Shit, man. Real life. Machin sa pou tout kay sa, moun yo andedan. Tout moun anndan, machin deyò. Tout moun gen machin ou. Chak moun gen machin ou, konsa l ye. Men kòz mwen gen machin tou. Se bon, ou pral gen grenn pa w la tou, monchè. Oh, wow, man. Yeah, man. Yeah, man. Oh, man. Far away, we went far away, far away, yeah, yeah, coming from far away, far away, yeah, I said far away, far away. Nou konnen, gen anpil bon zwazo ki pa gen zèl, se tankou yon sòlda rezèv k ap gade yon fim de gè. A chak aksyon de tanzantan l anvi fè zèl, San ke l pa reyalize antouraj li bezwen lapè. L ap pase enstriksyon kòm kòmandan twoup. Deplwa men l konsidere kòm yon map. Nan brenn li, li gen yon fèy de wout. E li pa dakò nèg yo fè ti pas kout. Li tèlman konekte lè son katouch yo labwite. Gen bon zanmi ki te panse deja l te pèdi tèt. Sepandan, li s on talan kache. Ta sanble kafe pa l la poko melanje ak lèt. Gen anpil moun nou konnen ki kritike l. Men yo pa konnen kisa k ap travèse l. Wi, li toujou ap make pa sou plas. Men sa pa vle di poutan li pa gen plas. Poukisa nou toujou ap voye moute? Li lè li tan pou nou aprann apresye. Pwoblèm peyi a vrèman se le palmantè. Imilyasyon peyi a pa lòt choz la palmantè. Pale avè m souple di m kiyès yo ye. Talè ou ka tande yo se medsen kalifye, avoka nan tan pleyòf. Ooh! Dega manèv e nèg sa yo pis miyòf. Yo tèlman ban nou blòf atò menm telefòn yo off an. Poukisa yon bon jou yo pa leve? Yo tout met tèt ansanm kouri kite nasyon an t ap rele viktwa menm timoun yo t ap nan lajwa. Mwen atis yo pa pale, kwak mwen pa konnen pouki. Mwen Kenny Way, mwen pap ka rete bouch be. Mwen pral konpòte m kon fanm ansent ki gen pipi. Nèg yo an plen seyans, se telefòn y ap tcheke, si w konn se chofè taksi k ap veye pasaje. Poko gen palmantè fòk nou pale de sa n. Poko gen palmantè fòk nou chita sou sa n. Poko gen palmantè fòk nou batay pou sa n. Poko gen palmantè tout moun ka wè sa. Poko gen palmantè fòk nou pale de sa n. Poko gen palmantè fòk nou chita sou sa n. Poko gen palmantè fòk nou batay pou sa n. Toujou ap make pa sou plas, men sa pa vle di poutan li pa gen plas. Poukisa nou toujou ap voye moute? Li lè li tan pou nou aprann apresye. Pou bèl mizik yo sispann rete nan tiwa. Fòk nou sispann mete sa k pa kalifye pou wa. Ayiti lè konsa nou pa tap ankò jwenn. Far away, we went far away, far away, yeah, yeah, get me far away, far away, yeah, we said far away, far away. Nou konnen, anpil bon zwazo ki pa gen zèl, se tankou yon sòlda rezèv k ap gade yon fim de gè. A chak aksyon detanzantan l anvi fè zèl, san ke l pa reyalize antouraj li bezwen lapè. L ap pase enstriksyon kòm kòmandan twoup. Deplwa men l konsidere kòm yon map. Nan brenn li, li gen yon fèy de wout. E li pa dakò nèg yo fè ti pas kout. Li tèlman konekte lè son katouch yo labwite. Gen bon zanmi ki te panse deja l te pèdi tèt. Sepandan, li s on talan kache. Ta sanble kafe pa l la poko melanje ak lèt. Gen anpil moun nou konnen ki kritike l. Men yo pa konnen kisa k ap travèse l. Wi, li toujou ap make pa sou plas. Men sa pa vle di poutan li pa gen plas. Poukisa nou toujou ap voye moute? Li lè li tan pou nou aprann apresye. Pou bèl mizik yo sispann rete nan tiwa. Fòk nou sispann mete sa k pa kalifye pou wa. Yon lòt email, ok? Ou wè sa w ap fè la? Ou te konn fè l pou yon nèg k ap fè lajan kounya, yon lòt pral fè l pou ou. Enben kounya men gen lespri. Lespri move kounya. Alò, met jodi a, met ton mesye sa ba, se plis w ap anrichi Si w pa fè l pou yon lòt, lòt p ap fè l pou ou non, apa. Ou menm ou rete pòv, ou konprann? Yeah, 'cause mwen, jan m di w la, 'cause, wè peyi a, man, you just welcome, man. Sa vle di, jan la, nou ka enjoy nou la, nou de a, man. Nou distrè nou, konprann sa m vle di w? Sa vle di m pa nan zanmi, m pa nan lakay moun, m nan mennen moun lakay ou, konprann sa m vle di w la, man, epi konsa jiskaske ou fonksyone, ou pran pye, man, paske gentan wè peyi a gran laj, sa vle di, m panse ofiyamezi, epi tout bagay ap prale, man, ou konprann? Ok, ok. Ou konnen, depi lontan n patnè, so pa gen anyen nou pa ka fè ansanm, pa gen trip nou pa ka fè ansanm, man, ou konprann? So, ou konn koz nou la pou sa, ou konnen kèlkeswa kote ou bezwen, sa ou bezwen, man, epi n ap antann nou, nou fè l, man, ou konprann? Yeah, m konn bay yo kòz. M konn bay yo. Lekòl, aprann yon bagay, epi travay, save money, epi w ap reyalize, man, ou konprann? Yeah, yeah, kanmenm. Paske vi a li menm, depi w isi, ou konn sa w bezwen, ou fokis, w ap jere l kanmenm. Wè men, monchè, yo di m peyi a se yon peyi ki bay anpil opòtinite. Yon peyi depi w vin ladan w ap jwenn travay, ou ka al lekòl tou menn. Ou konprann? De tout fason, depi peyi a ofri opòtinite, m panse ke depi w nèg ladan w ap avanse menn. Alèz, alèz. Ou konprann? W ap avanse kanmenm. Alèz. So se konsa bagay yo ye menn. Kòm ou konnen yon nèg ki gen anpil prensip, ou konprann? E nou pa fè nenpòt zanmi. Alèz. Epi fi a tou, nou se jèn gason men, hey, ou konprann? Ou konprann? Monchè kòz monchè m konn bay yo paske se vre se premye fwa m vin nan peyi an men depi nèg Ayiti nèg toujou ap tande vèsyon moun ki toujou al an Ayiti yo kòman sa ye. Efektivman jan w esplike yo se sa. Kòm ou konnen nèg ou tou son nèg ki trè motive depi Ayiti. Nou renmen zanmi nou pa renmen zanmi. Ou konprann? E donk, m vin nan peyi a la se bò kote w m ap fè de twa jou. M oblije swiv prensip yo. Ou konprann? M oblije swiv prensip yo. Ou konprann? Donk bagay yo se konsa yo ye, pa gen anyen ki fèt san prensip. Ou konprann? Donk m panse ke kèlkeswa sa w di an se li k ap fèt patnè m. Ou konprann? Kòm ou abitye avè m deja, ou konn ki nèg nèg ou ye depi Ayiti, ou konprann? Ou konprann se konsa sa ye. Epi aprè sa, sèlman m swete jwenn de ti jou travay lòt semèn nan, nou konn bay yo, nèg kite moun lakay menn. Yeah man, yeah. M ap vin sou sa. Ret ak sou toujou, ret ak sou toujou, Awoza, tout bagay ap vini. Nou fenk vini, poze w, poze w, pa gen pwoblèm, poze w, poze w, pa fè tèt cho. Yeah, pa gen pwoblèm. Poze w. Yeah, pa gen pwoblèm. Yeah. Yeah man, se konsa bagay yo ye man. Monchè koz man, hey, Ayiti a yon tèt chaje. Monchè peyi a se yon bon ti peyi men. Dirijan nou yo, politisyen nou yo man, ap kraze peyi a man. Si w ta leve maten man, koz pou wè valè jèn gason man, ki kanpe k ap bay blag man, sa fè tris. E youn nan bagay ki pi grav, lè nèg la leve chak jou, jou pase, mwa pase, ane pase, laj ap monte sou tèt nèg la, l pa janm regle anyen. Anyen pa regle. Ou konprann? Kòm ou konnen deja nan laj nèg ou, e te ka gen de pyès kay, gen ti bagay ki te ka fèt. Egzakteman. Donk pou vi ke nou, ou konprann, lakay pa ofri nèg la anyen, patnè menn, e. Bon bagay ki di kòz tan de vi, tan d'espwa man, so il n'est jamais trop tard man, so se vre n ka konprann men. Non, jisteman, frè. Ou pral reponn, ou pral reponn, ou just konn sa w fè sèlman man, ou konprann? Wè, wè. Pa just lage tèt ou nan vye zak, pa nan zanmi pasi pala, pa nan fanm pasi pala, ou konprann, so just. Ya, e sa. Non monchè, nèg se jèn jan nèg ye monchè. Ou pa ka rete pa gen ti grenn ou bagay monchè, ou konprann? Men sèlman di kòz pridan paske medam isi yo danje anpil aba. Monchè kòz, monchè, ou te la ou menm, se ou k ap montre m bagay, ou k ap sòti avè m, ou montre m bagay sa, se di m sa w vle menn. Bon ou konn peyi a m apèn vini, m pap janm konprann. Yeah man, bagay yo se pwoteje yo but kòz ou konnen menn, peyi se kòman l ye frè. M konnen. Fò n al travay paske fò bil yo peye menn. M konnen kòz la. M pap kite w la pou kont ou menn, so mete w alèz. Ay kòz. Mete w alèz. Pa gen pwoblèm kòz. Fè kòmsi w te lakay ou. Tout bagay, pa gen distengasyon, tout bagay. Pa gen pwoblèm kòz. Epi tou, pandan m nan travay tou, m ap ba w bri tou pou m konnen kòman tout bagay. Pa gen pwoblèm kòz. Ebyen, respè kòz. Ay kòz. Pa gen pwoblèm kòz. Pwoblèm peyi a, vrèman se le palmantè. Imilyasyon peyi a, pa lòt choz nan palmantè. Pale avè m souple, di m kiyès yo ye. Talè ou ka tande, yo se medsen kalifye, avoka nan Temple-Off. Ooh, dega manèv, e nèg sa yo pis miyòf. Yo tèlman ban nou blòf, atò menm telefòn yo off, an. Poukisa yon bon jou yo pa leve? Yo tout met tèt ansanm kouri kite nasyon an t ap rele viktwa menm timoun yo t ap nan lajwa. Mwen atis yo pa pale, kwak mwen pa konnen pouki. Mwen Kenny Way, mwen p ap ka rete bouch be. Mwen pral konpòte m kon fanm ansent ki gen pipi. Nèg yo an plen seyans, se telefòn y ap tcheke, si w konn se chofè taksi k ap veye pasaje. Poko gen palmantè fòk nou pale de sa n. Poko gen palmantè fòk nou chita sou sa n. Poko gen palmantè fòk nou batay pou sa n. Poko gen palmantè tout moun ka wè sa. Poko gen palmantè fòk nou pale de sa n. Poko gen palmantè fòk nou chita sou sa n. Poko gen palmantè fòk nou batay pou sa n. Yeah, brother pa m, m ba w ti, m kontan rankontre w man. M kontan rankontre w, so ou konnen mwen menm se yon rapè m ye, kòman sa m sot konprann. Tande pale de Kenny Way? Yeah, m tande. Kenny Way aka Zefele. Monchè m se yon Zefele, bon jan Zefele a. And then, m ap di w sa, M konnen wè patnè w la, kouzen w lan. Kouzen w misye oubyen frè w? Misye kouzen. Misye yon tèt pete l ye. Bon jan tèt pete a, ou konprann sa m di w lan? So, m konnen misye pral di yon pakèt bagay la, pral plen tèt ou, fè w tounen yon fanm, ou konprann? Yo, pa aplike anyen misye di w. M se yon real motherfucker. So, m ap montre w street la, m ap lage de twa ti fanm lanmou la, blòdè pa m. So, sa w tande a, ou pral byen pase. Ou wè pandan w pap travay la, m ka fè w fè kòb. Paske m se yon real G man. Ou wè sa m di w lan? Ou konn sa m ap fè? M ap tcheke yon ti grenn nòs pou ou la, pou jere w pandan w poko ap travay la. Kisa k nòs la? Yon enfimyè, sa yo rele enfimyè Ayiti an. Ok, ok, ok. Yeah, m ap tcheke yon ti grenn pou ou la. Manzè ap jere w trè byen, man. Ok, sa vle di se sòti misye pa vle m sòti ki fè l di m lari a gen danje, bagay ki fè misye. Se sa w panse? Yeah, misye di m m sòti, medam yo isi, yo trèt. Ou konprann? Mi ka al nan zen fanm, mi ka fè nenpòt zanmi, misye toujou di m sa. Ou konprann? Bay tèt pete monchè pou w tande bro. Kòm ou konn se lakay misye m ye bro, fò m tande l. Ou konprann? Tande, peyi a se yon gran peyi, bagay fò de lakay nèg la zo. Ou konprann sa m di w lan? So ou vin la, chans pou m rankontre avèk Kenny Way, ou konprann sa m di w lan? So nou pral fè bagay yo. Ou pap travay ou kite fanmi Ayiti, m pral jere yon ti grenn fanm pou ou la, ou konprann sa m di w lan? Pou jere w yon ti, yon 500 dola chak semèn la an atandan. Ou konprann sa m di w la men si w gen fanm Ayiti di fanm nan pa gen fanm Ayiti. Ou wè fanm Ayiti a depi lè fanm nan di w l ap vin lakay ou bloke fanm nan. Ou bloke fanm Ayiti a pou si l rele pou apèl la pa antre. E pa wi motherfucker m ap ba w la a wi. Ou konprann sa m di w la? Cause man, so, konnen m dezole man, paske li gentan pale avè w m di tout bagay man. Men, ou pa aplike prensip yo, ou vyole prensip yo man, so, depi aswè w pa ka ret la non cause. So, w ap oblije chache yon lòt kote pou w ale paske m p ap ka tolere w nan kay la ankò man. Yo man, sa misye di m la a? Sa misye di m sòti? M pa konn oken kote lakay misye m konnen, m pa konn lòt moun misye m sòti. Damn! Wow man! Lè w panse w fin delivre, ou nan pwoblèm pi rèd. Kèt! Sa m pral fè? Genlè se pou patnè a kouzen te ansanm avè m nan ki fè l, ki fè l, ki fè l mete m deyò paske l te di m pa fè zanmi. Kèt sa m pral fè la men. Se di m sòti. M pa konn oken kote m pral. Ou wè jodi men w pa konnen demen. Desten lavi w frè m se ou k pou pran a de men. Sispann plenyen tout tan Bondye ba w de men. Fò w konnen lavi s on konba li ye. Si w vle venkè fò w fight nenpòt jan li ye. Pa janm di w ap bay vag, s on sòlda ou ye. Te mèt te gen obstak, enpak, tout tan souf la pa koupe fò w fight.